Ou pa ka jwe, ou pa ka jwe. Ay, m fatige, Jezi. Hey hey! M pran vre ak ti nèg sa. S on pongongon li tounen pou mwen. Veso pa lave, kay pa bale, ebyen ti nèg sa s on pongongon. Kisa pou fè ak ti nèg sa minm Jezi papa m oh ah tonton l pa janm konn ki mizè lap fèm pase nan kay la non jamè tonton l pa konnen poul vini m jwenn li ap teke Aslen kote w la Aslen kote w la sa wap fè la kisa wap fè la sa wap fè la sa wap fè la w konsa twòp ou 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 konsa twòp jwe lap jwe e veso yo ki pa lave a m pa nan m pa nan kanpe kanpe m pa la. Kanpe! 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 Kanpe m pale avè w! E veso yo? Tonton an w pa konn sa wap sa wap fè m anndan kay ou wè Aslen! Ou wè Aslen! M pap pran sa nan men w tande! Poukisa m te dwe chache w andeyò? Pouki m te gade m nan je pouki m te dwe chache w andeyò? Di m pouki epa m ap pale avè ti nèg epa w ap boude sou mwen Aslen! Epa w ap boude sou mwen! Ou wè m ba w vag. Men pitit mwen atè a, i pa benyen w pran l mete atè w ap teke kannik ansanm avè l, w ap wè sa k ap rive w. M santi m bouke ak ti nèg sa, konyon! M deja, m deja gen pwoblèm mwen deja. Ok. M ap pati kite. Kisa w ap fè? Kisa w ap fè Aslen? Di. Li vin leve zagwe sou moun granm maten an. Granm maten li vin leve zagwe sou moun. Sa k gen w ap kriye, w ap kriye granm maten sa? Sa k gen? A matant mwen ki sot ban m anpil kou la, tout kout, kopi kout veso, kout touch. Ya de kou sot ban m la. Kòman li ba w kou a? M ap jwe jwe m anndan, e pa de kou li ban m. Sa w fè w pa fè anyen? Non m pa fè anyen mwen. Mwen m genlè m pap ka ret nan kay sa paske e pa de kou la ban m gwo kou kout gaz pou fese m atè. Adje mesye. Mwen m pa dakò. Kami ap mande pou m chache yon timoun pou travay avè l epi se maltrete l ap maltrete w. Ebyen dja pa gen pwoblèm m pral jwenn avè l lakay la ok. Ann antre non. Non m ap chita la toujou. M ap chita la toujou. W ap antre? M poko ap rantre. M poko ap rantre. Èske w gentan manje? Èske se premye fwa li fè w sa? Non, e chak lè l ap ban m kou, chak lè l ap ban m kou. Lòt jou lè w travay, li rale zòrèy m anpil, li rale zòrèy m anpil, jiska mentnan zòrèy m ap fè m mal, jiska mentnan l ap fè m mal. Mwen, m pa dakò, m pa dakò. Al chache w jis andeyò anlè a pou fi ap maltrete w konsa menn. Mwen, chak lè l ap zougle m, l ap zougle m. Gade move lavi ki mete m kote m chita la. M pa gen yon goud. Gade kote m chita. M pa jwenn yon moun ki ban m ti goud. Move lavi. M pa konn kote m ta jwenn yon moun ki ta ban m yon ti goud. Paske grangou nan bouda m pa wè yon goud. M ap priye Bondye pou si m ta wè yon moun ta parèt pou ta ban m yon ti goud. Bonjou, m ka ede w? Oh. Ti goud m t ap mande w, m pa konnen silvouplè si w te ka fè m kado paske move lavi a ki mennen m jan m ye a la paske m pa gen yon goud. Depi m maten m chita la m pa wè anwo, m pa wè anba, m grangou, m pa konnen si. Bon ou pale twòp madam, bon ou pale twòp paske m prese nan wout mwen ou deranje m. Bon yon bèl moun tankou w pou w chita nan lari a la pou w ap mande, èske w pa wont? Ou deranje m sou wout mwen la, yon kote byen lwen m pral. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Kòman pa fè sa, w ap bèt ajenou anbyen m pa Bondye, ou pa ka mande m ti goud, m pa genyen. Gen yon moun ki kanpe ansanm avè m kanmenm ki ka ban mwen. Kèt mesye. Ou ka di mwen yon dam ki chita la menn gen yon patnè kap pase m wè lap met ajenou nan pyel. Genlè se mande lap mande menn. Fòm ta eseye pase kotel la poum ta chache enfòmasyon kisal genyen. Shit man. M santi sa fèm tris menn. Fòm eseye jwenn a manzè man. Sa li bezwen m ba li anndan kay la, sa li bezwen m ba li. Bon but pou Si tankou timoun nap jwe menn pa gen rezon pou Camille ap donmaje l pou mwen konsa nan kay la bon gade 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 mezanmi. Ou poko benyen tou Aslin? M poko non jwe m tap jwe. Poutèt jwe timoun nan ap jwe malgre li poko fè travay nan kay la, poutèt jwe l ap jwe, pou Camilla ap bat li konsa, gade, gade. Mwen te rete wè pa la ki madanm ou an, pou y ale leve zago sou mwen. Mwen pa la ki Pa gen pwoblèm Asnè, pa gen pwoblèm. Kòm ou di ou pa rantre, m pral gade lakay la. Ou te kite lakay la? Wi, lakay la. Ou poko soti? Wi, lakay la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok? Dakò. M ap vini tande. Adje mesi. M pa konn si pa gen timoun ki leve zago sou li. Mwen m ap fè li pa leve zago sou mwen. M ap fè li pa leve men sou mwen. Li pa deside mwen timoun ey la. Lè mwen grate li pa kay leve zago sou timoun an oubyen fanmi ey. Kilè li te rekonèt l ap leve men. M ap fout kite yon jou pou li bay gwòs. Ni m pa pre lakay la kounya. Bonjou Camille. Oh konsa menm Maki ou te soti wap antre ou pa menm salye menm bonjou Camille konsa ou konn fèl? Kòman konsa? Ou ta vle pou m antre la pou m bo w, pou m ap chouchoute w? Sak genyen? Sak genyen? Pandansetan m mennen yon timoun la ba ou ti fanmi m, wap poutèt jwe l ap jwe, Poutèt jwe l ap jwe w oblije ap bat li maltrete l anndan kay la konsa? Kiyès ki di w m ap maltrete? Ou te wè m t ap konte w la. Èske m pa kraze avè l? Ou kraze avè l? Sa m chay de sa? M ap kou sou timoun nan, m ap kou sou li menm. M ap kou sou li, ou te mennen l se pou l te fè travay nan kay la. Lè ti nèg sa a leve se griyen dan, al nan kwizin nan. Èske chak jou m pa vin jwenn l avè l? Ou jwenn l avè l? Si yon jou l ap jwe ou oblije maltrete l konsa? Si yon jou l ap jwe. Antouka Maki m pa konn sa w ap vin di m. Si yon jou l ap jwe ou oblije maltrete l konsa? Kisa? Kisa? Non, non, m pa renmen l, m pa renmen l. Kisa? M pa renmen l. Kisa? M pa renmen l menm ditou. Ou pa renmen l ditou, ou pa renmen l. Sa m konnen de ou? Ou oblije. Ok, m wè bouke la. Ou di pou m chache yon timoun pou ou. Bon, li te ka frè w, li te ka sè w, li te maltrete l. Ou mennen kouzen w. Bonswa. M ka ede w silvouplè? Kanmenm paske pou jan m ye a, paske depi maten m pa manje, m pa. E sa w genyen menm? Pase yon bèl moun tankou w, m sot chita lòt bò a, m wè yon patnè k ap pase m w ap met ajenou nan pye l menm. E ki pwoblèm ou genyen? Wi, jis m te kay yon matant mwen, matant la mete m deyò dèske m pa gen yon goud, se li k ap okipe m, bagay. Ban m fè yon ti chita pou w ka esplike m tout bagay. Matant lan te vin mete m deyò, pandan ke l te vin mete m deyò, li di konsa o m pa pou m chache moun pou ki ede m paske li nan kay la, bil kay l ap peye, bil kay l ap peye, bil dlo, paske li pa ka pran moun nan kay la paske li pa ka gen yon goud nan men l paske tout jounen se li menm, tout jounen se li menm paske m santi m about. Li vin mete m deyò, l voye tout bagay mwen deyò, kounya la m pa ka jwenn, se mande m ap mande nan lari a. Epi tou, an palan de sa, ou pa gen mari menm, e depi kilè w ap mande nan lari a la menm? M santi sa fè m tris anpil wi. Sa gen kèk semèn depi m nan lari, se la m dòmi, se la m dòmi menm benyen m pa janm benyen. O Bondye, m santi sa fè m tris menm. Bon, pwoblèm ki genyen an, m pre pou m ede w. M ap ede w. Men an palan de sa, kòm se pou la premye fwa m rekonèt ou, yo toujou di lè ou fè yon bagay, menm sa ou fè a, se pa moun nan k ap rekonpanse w demen si se vre, benediksyon an nan men Bondye. Men an palan de sa, se kòman ou rele? M rele Dashna. Dashna. Non pa m se Anperè Lady. Ya vin pale avè m. Ok, paske e big patnè m li ye, m aksepte. M al chache yon ti, m pran mennen avè m anwa jous andeyò, m al chache timoun nan. Pitit sè m w ap maltrete konsa, kòman sa? Ti nèg ou a se lè w la wi cheri, se lè w la li bay, se lè w la li moutre w li ka fè yon bagay. Talè m al pran apèl. W al pran apèl? Bon, chita la pou pran apèl la Mako di ki, kòman sa? Maki w al pran apèl. Alo? Ok, ya m ap vini. Ak kiyès ou t ap pale la Maki? Ak kiyès ou t ap pale la? Son gran jou wi jodia pou m rankontre ak nèg sa. Depi lè m wè nèg la, m pa dòmi, m pa fè anyen. Ah Vil sa dous wi, m pa ka tann pou m wè 3 minit lan rive pou m wè l la. M wè pòm sa menm fò m mache pou nèg la. Pandan se tan w ap vin pran pòz. Zanmi m nan t rele m m al ba l baz, ok? Ki zanmi w ki w ap chita la ou pa la menm? Kòman zanmi w ki rele w l ap bay baz la? M pa konprann ou. Ebyen w ap bat mwen tou? M ap bat ou tou. M pa konprann ou. W ap bat mwen tou? M pa konprann ou, m manke konprann ou. Pandan w fin sot bat Asma, pandan w fin sot bat Asma, ou vini pou bat mwen tou. M manke konprann ou. Se jis depi w parèt nan kay la, ou pa ka rete w cho, zanmi w ba, zanmi w lan pa konn kote w rete, LG pa konn kote w rete. LG rele m ap vini. W ap chita la, LG pa konn kote w rete, w ap chita la pou pale ansanm avè m. Tande w ap vin pran pòz w ap moute sou Aslen e se manti. Pran pòz w ap vin moute sou mwen pou Aslen non. Pran pòz ou. Pran pòz ou. Chita pou. Lese m soti ok. Lese w soti ki kote? Enben w ap bat mwen tou. Enben bat mwen non. Chita la pou pale ansanm, ban m kanpe pou ou non. Ban m kanpe pou ou depi lotrejou w ap pran pòz w ap fache pou Aslen. Ti nèg ou a pa konnen pi fè travay anndan kay la, li pa konnen sa. M ap soti, m ap soti. W ap soti, w ap soti. Ebyen ok. LG rele mwen m ap soti m al kote m. Ale, ebyen ok. An, Maki pran pòz li fè, ou wè si m jwenn Aslen deyò a m ap frape tèt li pi di. Paske wè la l vin mete mwen ak mari m nan dezi yo. E jan l pran apèl la, li koupe l premye fwa. Si se LG, premye fwa l t ap pran l, sa pa LG. Si se LG, jan l pran apèl la, moun nan rele l de fwa l koupe l. Sa vle di LG k ap rele l, ebyen oke. Kòm ban m wè. Jan m ye a la, m ap ka soti nan lari a. M ap swiv misye konnya. Epi, li avè m. Anchante anperè. Dakò madam. Ok. Ou konprann sa sa vle di anperè a? Se ougan w ye? Yeah, mwen se yon ougan. Mwen se yon ougan. Kòm m apresye nan fason ou abòde m nan e pou jan ou mande a, m panse nenpòt moun ki te ka pase sou lari a te ka eseye lage yon bagay nan men w, menm ke l pa t anpil, m wè se desepsyon w ap pran. Wi, sa se yon desepsyon li ye paske chak moun ki pase m pa janm jwenn yon goud nan men yo e joure y ap joure m, gade gwosè fanm tankou m, sa m gen m pa ka jwenn yon moun ki ka ede m paske mande m ap plede mande nan lari a, m santi m about, m vin wont. E pwoblèm ki genyen an pa dekouraje baz, ok pa dekouraje paske w se yon bèl moun. M pa dekouraje. Ou se yon bèl moun. Demen si Dye vle ou ka jwenn yon moun ki pou pran w, mete w lakay li e fè vi w ansanm avè w. Ou konprann? Senpleman, m pase m t ap pase, kòm m wè ou rele m, gon fason w abòde m, m wè se mande w ap mande. Pa gen pwoblèm, m ap chache yon fason m lage yon bagay nan men w, m pa konnen kisa w pral fè avè l. Menm ke l pa anpil, men m ap. Li te mèt, paske m pa t genyen, paske tout moun ki pase m pa janm jwenn nan men yo, se ou menm Bondye voye sou wout ou paske yo pa konn. Bon, kenbe sa nan men w, m pa konnen si se yon ti komès w ap fè ansanm avè l oubyen kisa w ap fè avè l. Lide a se nan men w li ye, m pa ka fè anyen de li. Ok, kenbe sa. Ok. Demen si Dye vle w a degaje w. Ok, mèsi anpil. Ok, m pa gen pwoblèm. Ok, mèsi anpil, Bondye ap beni w, mèsi. Pa enkyete w man, pa enkyete w, pa enkyete w. Ok, m pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. M prale, ankouraje m, m pa vle lòt semèn nan pou m pase la pou m jwenn ou te gaspiye kòb la, pou m jwenn se mande w ap mande ankò. Non, pa gen sa. Ok, ebyen pa gen pwoblèm. Mezanmi, gen bon moun nan peyi a wi, paske gade, chak moun ki pase m mande 10 goud, yo pa ban mwen, yo fè m desepsyon, yo joure m. Sa t voye bouda yo bon mwen, yo di m chache moun, bagay, gwòsè jenn fanm tankou m. Men kounye a la gade, Bondye voye yon moun sou wout mwen, gade sa. Men kounye a la gade sa l pote bon mwen, l pote lajan ban mwen, m pral regle pou nou. Se lavi a, pase chak moun. Fòk m deplase, chak moun mwen mande m pa jwenn, kounye a la Bondye voye yon moun sou mwen. Kèt mesye! Gad yon bèl moun ki chita nan lari a menn k ap mande. Moun ta sipoze pran pou met nan kay menn fè vi w avè l. Men elas, lavi ki koz. M santi m gon santiman pou manzè tou wi. M santi m gon santiman pou manzè. Fò m al chache yon fason kanmenm pou m gade si m ka rankontre manzè ankò. Pou m kapab pran manzè met lakay mwen pou m fè viv ansanm avè manzè. Pase m santi yon moun konsa menn pa sipoze ap pase mizè nan lari a menn. Lavi ki koz. M ap chache yon fason kanmenm pou m wè ansanm a manzè. Sa k gen menm cheri? M anfòm. Oh, mwen pa ka tann m rive bò kote w non. Mwen menm tou, sèl ou k te manke m. Ou veye w bèl wi cheri. Mèsi, ou menm tou. Madanm nan bèl cheri. Kòman w ye, sa w fè, sa w regle? Ah, ou konnen m anfòm cheri, m jis poze. M te just t ap panse avè w, kilè m bò kote w. E zafè talè a m te rele w, m rele w premye fwa, apèl la a. Non, kilè n ap pwòch? Alo? Ok, ya m ap vini. Ak kiyès ou t ap pale la, Maki? Ak kiyès ou t ap pale la pandan se tan w. Fini apèl la, m wè w vin rele m ankò epi nou kontinye ap pale. M pa t ka pran, m pa t ka pran tan non cheri, m te vin bò kote w. Mwen menm tou wi. An pasan, ou konnen ou fè m timid, m pa konnen, men kòman ou fè m timid. But m pa konnen, m pè rele w Andrew, m pa konn kòman, ki non pou m ba w ankò. But, m santi m timid pou m rele w Andrew, ki non ou santi pou m ba w pou m rele w cheri? Men, non w vle a. Non w vle a. Manmi. Baby. Tèt chaje cheri, m renmen w anpil. Mwen menm tou. But m pa konn sa pou fè san ou. M pa ka pran tan pou mwen m kanpe devan pase ansanm avè w, m ap bak nan dread ou. Jan m sexy konsa oh! Andjou gen kran pou lap dim Samika ap pran nèg epoutan se penbèch sa kap pran maril. Ok ann ale map tande w. Konn ti dam yan bay pou Samika? Ya zanmi m. M konnen se ou menm, se li menm m gen kòm zanmi men jan w di w wè ti dam yap bay pou Samika li fè w yon bagay bee? Li pa fè m anyen. Jis, lòtrejou, m al sou ti pakè a anba, m wè l ap karese ak Maki, bobo. Apèl Andjou, Andjou fè zye l chèch. Oh my God! Pou l ap di m se Samika ki avè Maki. Sa m wè la menm? Li k viv, m pa wè. Franchman, m pa kwè se Andjou k ap fè m sa. Ok, bon, cheri, wè, si m te kite w pi soufri. M pa t aksepte w nan vi m, m t ap santi s on gwo mal m fè w. Du monde en une. Pou mwen menm sèl, ou vo tout fanm nan mond lan. E vre cheri? Fè kè m bat fò. Mwen sou bouch ou, m ap fèmen je w. Ouvè je w. Mèsi cheri, waw. Sa bòt, li reprezante kè w, pa vre? Èske pandan w ban m sa li reprezante kè w, èske w ban mwen l ak tout lanmou? Se vre? Wi. Je t'aime, Mike. Moi aussi, chérie. Je t'aime. Baby. Wè, nan lanmou sa nou fenk gen k ap pati la, m gen anpil rèv ladan. Anpil, anpil rèv. Mwen renmen ansanm avè w. W ap di sa? Èske n ap deplase oubyen n ap ret la avè m? An fon ti chita la pou Baby, mwen vle w chita, mwen vle w kouche sou mwen. Ban mwen kòman madanm mwen, ban mwen kòman madanm mwen ap kare kò l vin kouche sou mwen. M ap rete la. Wow. Hey! Humm Andjou, map gade moun sa yo se bouche sou lòt, epil vin antrave Samika waw! M tou panse avw bagay la, m pap ba manzè pase menm! Wè nèg sa, pou li map fè tout, m prè pou m fè tout. M sonje m gon bòkò nan zòn mwen an wi, Anperè Sledji, ebyen manzè a nou 2, m pral wè si w gen sou ou. Ann ale, m santi m satisfè avèk moman sa. Ya. Dakò cheri. Ann ale non. N ap fè anwo, oke? Oh Bondye, gadon si m genyen non Jezi. Se, ah men. Fanm nan fè kè m kontan dò men bon bagay ladan genlè Kami t ap swiv mwen pase m wè l. Chet mesye. Si m te kite fanm nan soufri men m pa t reponn li, m t ap fè yon gwo mal wi. An palan de sa, m pa wè l, m pa wè LG men. Oh, Rocky! My nigga! Ak gen la, ak gen la, frè. Nèg poze. Mete w la, mon papa. M gen news pou ou, men. Oh, e vre? M gen news pou ou tou, wi, papa. Yo, my nigga. Ou kò, men, ti dam nan poko janm tcheko, ti dam m t ap, m te di w la, men. Samika. Samika, non, m poko wè Samika, non. Paske te, li te di li t ap chèche w, but m pa konnen tou, men. M poko janm wè manzè menm. Ah, ok, ok. E m te anvi kòmsi pou m ta rankontre a manzè vrèman tou, paske, ou konprann? Paske mwen m santi m gon santiman pou manzè tou, ou konprann? Ok, ok. M ta renmen jwenn ak manzè men m poko met deyò tou pou m rankontre avè l, ou konprann? Alèz, alèz. Sa w konnen, ban m ba w koze men. Ban m bagay mwen. Yo, talè a la pandan m ap byen dekwat sou wout la, m ap wè Tcheko, m ap wè bò baz pou nou pale, m kontre ak yon dam ki chita akote, ki chita bò sou plas la. Ok, ok. Ki kwaze m. K ap mande. Egzakteman. Pandan m ap byen dekwat frè m ap vini. Gad misye. Ki kanpe m sou wout mwen pou fè gade w 10 goud. 10 goud. Ou m pa ka menm 10 goud maki. Ou pa nan komès sirèt bay. Ou te ka bay 50 goud. Ou te kòb sou ou. E paske m pa gen kòb. Ou konnen m gen kòb papa m lòt bò monchè. M gen kòb e m se. Ah bon? Ou ta bay dam nan on 100 dola. Egzakteman. Non men se pa sa k fè m pa bay. Sitou, se jan m prese a tou. Ok, ok. Kòmsi i gate sanm. Paske w ap dekwadre pou moun wè moun nan bay. Egzakteman. Ah wè, si se yon jèn fi ki te kanpe w. Si se yon jèn fi ki te kanpe w, w t ap mande. Ou toujou sou fòkè a. Yo men, m gon news pou ou tou patnè. Ebyen ban m news non Maki. Yo men, ou rekonèt zanmi madanm mwen an ki rele Andjou a men. Andjou a, m rekonèt manzè a. Sa ki gen tèt moun èy anlè. Yo, m pa ka kache di manzè. Manzè rive sou mwen lòt jou. Ou kwè lòt jou lè pandan m t al tcheke w la menm? Ya, pandan w t al tcheke m, m raple m, m raple m. M pa t gentan di w sa. M ak manzè nou te jwenn menm. Konsa ye menm? Ah monchè, m t ap kite news la plis pou di mwen. Ah bon w deja konnen. Ya, ya. Kounye a, pandan m kwaze ak manzè, manzè di wi, te gen yon bagay pou l di m, bagay. M di bon. Ou se imen, m son imen. M pa wè ki rezon pou gon bagay pou di pou pèdi. Pou l ap kache w. Egzakteman. Yeah, man. Kounye a, manzè ap esplike m, li di, wi, piga m fè l wont. M di, a cheri, esplike m, w pa bezwen timid. Paske e zanmi madanm mwen. Bon, m pa t vle fè sa tou non, men w deja konn gason menm. Kounye a, manzè di wi, li renmen m. Monchè, wè menn, si tankou m pa t reponn manzè, m pa t aksepte pou l antre nan vi m, bon, m t ap fè gwo erè. M t ap fè erè. Malgre m renmen Camille, se vre, men m t ap fè gwo erè. Fò bon mwen konsa ak madanm ou men. Ou konn Camille son moun ki tchak. Ou wè pandan m ap di konsa, m santi m tris tou paske m santi m panse l wè nou. Paske pandan m chita avèk, talè a m sot kwaze avèk dam nan men. Yeah. Yeah, talè a m sot kwaze avèk, pandan m, ok. Pandan ke m avèk Camille n ap pale lakay la, nou te konn ti fache poutèt ti gason lakay la li t ap maltrete. Yeah, egzakteman. Nou te konn ti fache. Kounye a la men, Andjou rele m, m koupe apèl la. Aprè li rele m ankò. M di madanm mwen m al kote w. Kounye a, li malgre nève, li pa vle m, m oblije met gason sou mwen, m soti. Egzakteman. Kounye a menn, m kwaze ak fanm nan sou plas la. Talè a menn. Kounye a menn, manzè pot ti pòm pou mwen nego, pil bagay menn. E ou met kite ti kal pou mwen? Ah monchè, yon pòm menn. Yon pòm nan pa menm ase m Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou konnen m gen kòb. Ou konnen m gen kòb, m ap trip. Mwen menm, m pa gen, mwayen gen, m pa gen l frè. M ap travay mwen menm, m ap bat pou wè si m arive. Ebyen bat pou wè si w ka rive, pa dekouraje menn. Sa. E pa nego, n ap lage nou. Ebyen pa gen pwoblèm Makin. N ap gade. Yo, m kontan wè papa. Ou dakò misye frè menn. Ah ou konnen monchè. Ann tounen non, ann pase anba, ann pase anba. Pa gen pwoblèm, ann fè sa. Respè.